lele woy. Oh, i maman, lele woy. Bonjou, bonswa tout moun. Se yon plezi pou mwen avèk nou nan emisyon Konesans Plis ki prezante pa Angeline Michel. Jodi a nou pral pale de seleri. Seleri nou toujou itilize lè n ap fè manje, sitou lè n ap fè soup premye janvye oubyen nan lòt mwa yo tou nou konn itilize seleri. Ebyen jodi a nou pral konnen poukisa seleri bon e li se yon plant medisinal. Seleri se yon plant ki gen mwens kalori ladan l. Yon moun ki bezwen pèdi pwa ou ka toujou manje seleri. Seleri an gen mwens sik ladan l. Se sa k fè yo di seleri bon pou moun ki dyabetik. Yon branch seleri li gen anpil vitamin ladan l. Seleri genyen vitamin A, li genyen vitamin C, li genyen vitamin K, li genyen vitamin B2, B6. Li rich an minero, li genyen potasyòm ladan l, li genyen manezyòm, li genyen kalsyòm, li genyen kwiv, fosfò epi manezyòm. Li se yon anti-enflamatwa natirèl. Si ou soufri doulè atikilè, ou gen enfeksyon pilmonè, ou soufri asm, akne, ou ka manje plis seleri l ap ede w pote soulajman. Seleri konbat gwo doulè. Seleri an bon pou zye w. Gras ak vitamin A ki gen nan seleri an li ede w sitou lè w ap antre nan laj, li ede w pou pa avèg. Li ranfòse sistèm iminitè lan. E vitamin C ki ladann nan ede w anpil. Lè ou pran 2 branch seleri li ou gentan jwenn 2 miligram vitamin C ladann. Li ede w ranfòse sistèm iminitè lan e li genyen anti-oksidan ladann. Li diminye tansyon wo, yon moun ki soufri tansyon wo, li kapab ede w. Seleri ede moun anpil. Li ede san w sikile nòmal. Seleri an ede w konbat bakteri ki nan bouch ou ak maladi jansiv, kari ki nan dan w. Seleri an gen yon bagay ladan l ki rele faptalid, li ede w elimine move grès ki nan kò w epi li ogmante asid bilè lan ki sekrete nan fwa. Yon rechèch Inivèsite Chicago fè, li deklare lè ou manje 2 ti seleri pa jou li redwi kolestewòl. Ou ka fè sa jiska 7 fwa. Sèl minero avèk manyezyòm ki nan seleri a ede w pati dèyè estrès. Ebyen li gen lwil esansyèl lan ki ladann nan ki rele olfaksyon, li ede w kalme sistèm nève a. Ebyen, li ede w fè dijesyon tou. Seleri a ede w fè dijesyon. Li gen anpil dlo ladann nan. Nan legim sa, li gen fib, epi li fasilite pasaj sèl lan. Seleri an se yon pwobiyotik natirèl ki anpeche bakteri anvayi w, e li ede w tou ak balonman. Li gen yon sèl ladann, seleri an se yonn nan plant ki gen anpil sodyòm. E sèl ki nan seleri an li ede w anpil, li bon pou sante w paske li natirèl. M ap remèsye tout moun ki t ap swiv nou, m ap di nou jodi a nou te pale de seleri, seleri ki bon pou moun ki fè tansyon wo, ki bon tou pou moun ki fè kolestewòl, moun ki gen move grès nan kò yo, seleri a ede w avèk fwa w. Ebyen, m ap di konsa pa bliye pataje videyo nou yo avèk zanmi w, fanmi w, epi w kapab rele m nan 36 23 44 04, 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou.